Bonswa tout moun, byenvini nan nouvo live sa ke Ticket Magazine pote pou nou. Pou prezante live sa, se mwen menm Cindy Ducrepin e jodi a se yon plezi pou mwen akeyi G-Dolph. Bon, nou konnen G-Dolph deja, hein, li sanse pase de prezantasyon. G-Dolph ki rive fè non li nan mizik rabòday isit an Ayiti. G-Dolph k ap ba n bon beat. Alo G-Dolph! E m ap salye w Sendy, m ap salye tout sipè branche show a la. Fò m di w sa se yon plezi pou ke m la jodi an la avèk ou. Kijan w ye? Anfòm? M la gras a Dye, n ap kenbe. Ou pare pou nou pale? Bon, nou pral pale. Ok, men la se pratikman premye fwa ke n ap resevwa w isit la nan Tikè, sitou pou live yo. Pou piblik la k ap gade la, di nou non, kiyès ki G-Dolph? Apa de G-Dolph nou konnen k ap ba nou bon beat, men an deyò de sa, kiyès ki G-Dolph? Bon, m panse ke pèp la konn yon bon mwati, yon bon pati nan G-Dolph lan deja. G-Dolph se nèg Ti Rivyè Latibonit. E manman m se moun Savyen. Savyen kote nou tande ki toujou, byen ke nou konnen, nou menm nou te, nou gon liy, nou gon jan yo fòme nou pou ke nou kenbe yon liy. So mwen menm se nèg Ti Rivyè Latibonit. Mwen vin nan vil lan epi mwen m ka di tèt mwen se yon misyon. So mwen pote rabòday la vini. Se tout sa ke m te ka di. Ou pa marye, ou pa gen pitit? Non, m poko marye. Ok, men la a nou konnen ou nan mizik sitou, istwa avèk mizik an jeneral, kòman sa te ye, kijan ou, sa k lage w nan mizik vwala. Bon, mwen menm nan mizik, si m di w m t ap wè m m t ap nan bagay sa, se manti m fè paske lakay mwen, m pa t vrèman wè liy nan. Kòmanse chante depi a 3 zan, mwen menm, m pa t wè liy nan menm. L'homme est le produit de son milieu. Kote w ap leve an, depi ke, si depi w gen talan, ou gentan jwenn moun k ap egzèse l, se si ke w ap jwenn posiblite a. So, m pa ka di plis non. M pa vrèman ka di plis. M pa vrèman ka di plis. Donk, ou di ke ou te jwenn moun ki ap egzèse nan milye pa w la. Yeah. Donk, kiyès yo te ye, kiyès ki te kondwi w kanmenm nan mizik? Avan m kòmanse, fò m salye, avan m kòmanse, fò m salye ti mesye Restay yo. Fò m salye tout Dèlma 65. Paske m panse ke Dèlma 65 se youn nan kote ke m start nan afè mizik. Men pou m di w an pwovens, pa t gen bagay sa yo. Se lekòl mwen, se lè m vin nan Pòtoprens lan, m konn afè bay mizik. So ti mesye nan zòn kote m ye a, nèg yo ap fè, nèg yo fè ti gwoup, premye ti gwoup mwen te se te Blood. Reginald, yon pakèt lòt nèg. So nèg yo vin pati, mwen m pa t deside lage paske m te gentan tizè. Nèg yo kòmanse m, men nèg yo pa t ka, nèg yo vin pati, mwen m vin tizè. M ap prete òdinatè, m ap tcheke tout blòdè tout lajounen. Jodi an pwèm la. Paske lòt, o kòmansman, m pa t konn fè bit, m pa t konn fè, m pa t nan fè bit rabòday. M pa t nan fè bagay sa yo. Men, m te gon pakèt jan mwen, m te konn fè rap, m te konn chante R&B. Men, m ap feraye, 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 m ap tcheke, ou konnen. Zanmi an, li gen de bagay li ka pote pou ou, se ou ki konn kisa w pral jwenn, kisa w pral pran. Se sa k fè fò m salye Westay, Baby, Lil B. Nèg sa yo, mesye, se gwo, gwo kolòn. Lè m vini, nèg yo boure m nan bagay la, m nan prete ti machin, ti bagay, lè sa òdinatè, pa t ko, m pa t ko gen posiblite. Talè, donk ou aprann fè bit pou kont ou? M aprann fè bit pou kont mwen. E pa moun ki aprann mwen fè bit. So m al kay ti mwen, premye bit mwen fè, premye bit ke m travay nan, kòmsi m pral nan konkou chante Nwèl. Lè m fèk ap parèt. M al nan Telemax? Telemax. Didier Steezy. Se la, m gade m wè yon frè Steezy k ap fè bit. M di, Gad kòman sa fè bagay yo byen paske lè misye pral fè yon bagay fò ta di mwen m gentan wè sa misye pral fè a. Egzakteman se sa l fè. A m vin nan mande nèg tcheke Fruity Loops. Yo vin fè m jwenn Fruity Loops. M vin ap feraye, m ap prete òdinatè, m gon vye òdinatè, m ap, m tout Senmak avè l, m nan tout raje avèk vye òdinatè sa. M tout Senmak. Jodi an la, m panse ke m te konn, m te renmen sa m, m pa t ka dekouvri l pandan m te an pwovens. Paske an pwovens la papa m pa t dou avè m. M se pa t yon nèg ki te lib. Si pou m sòti la fò m pran 2 galon e m di m pral nan dlo wi. Se pou m deplase la fò m pran 2 galon m pral nan dlo. Men lè m vin Pòtoprens, se te yon lòt way tou. Se sa k fè pou lè m vin Pòtoprens, pou m pase lekòl, se yon pakèt mizè. 5 an nan senkyèm. 5 an nan senkyèm, m pa sa, m vin se 5 an? 5 an nan senkyèm. Se sou show off mwen ye. Pandan m fin avèk, pandan m fin desann sètifika, m vini pou m vin kontinye bay yo. Olè m rive, se chawa k lage, chawa pete. Paske lè sa papa m pa la. Epi moun yo pa tèlman, tout moun al travay. Lè sa depi m al lekòl, se pou m al fè woul. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di bagay yo gon pakèt pakou. Lè m vin rive nan Dèlma 65, m vin jwenn wey mwen. M vin tonbe nan bagay. Men se pat, m panse ke beat lan, se yon bagay espesyal Bondye te sere mwen. Paske depi lontan, m toujou gen yon ti stil. Depi m ap, whatever mizik m tande, m toujou ap fè yon seri, ap eseye fè yon bagay. So bagay la te kache nan mwen pou m te pote l. Ou konprann sa m di w la? Men se sa k fè m di tou, pa t ap genyen m, pa t ap gen Rabòday si m pa t gen G-Dolph. Si m pa t vin avè l pou m te mete l, depoze l jan l ye a la, pa t ap janm gen Rabòday. Nou pral vini sou sa. Apati ki moman ou deside w ap fè beat Rabòday? Ou pral fè non nan Rabòday? Bon, m ap fè beat Rabòday depi 2008, 2009. 2007, m kòmanse nan prete òdinatè, m ap frape, bagay sa m ap fè ti beat. Men, beat yo pa ka, yo fèt, men yo pa janm gen tag sou yo. Gon pakèt beat m fèt, yo san tag. Men lè m vin kòmanse ap gen zanmi, patnè m, DJ Light, lè DJ Light vin lakay la, yon ti studio, yon ti bagay, jan yo konn di, yon ti bagay rache pwèl, yo vini, y ap gade, lè yo vin si tande premye ti mizik mwen fè, mwen di m sa k santi konsa pitit, sa k santi. Ah, se ou ki fè l? Yeah. Mizik la se yon mizik entènasyonal li ye, m fè remix li. Wi. Lè m fè remix lan, remix lan ap kraze lari a. Tout lè sa yo, gon seri de beat m gen nan lari a ki poko janm gen tag. Ki poko janm gen tag. So, m kontinye ap frape. Jiskaske m vin jwenn avèk Fresh la. Fresh la vin jwenn mwen nan studio. M jwenn avèk Tony Mix avan. Pandan m al jwe, m te vin fè ti gwoup mwen. M al jwe, m vin jwenn avèk Tony Mix. Tony Mix di, Hey, ou G-Dolph la! Se di nou pral travay. Epi nou deklannche. Aprè m vin jwenn Fresh la. Fresh la vin fè tag mwen pou mwen. Epi kounye a la, m kòmanse ap met tag. Kounye a tout kote m pase, yo kòmanse ap tande G-Dolph la. Se sa k G-Dolph la jodi a. Sa vle di G-Dolph la pa pou kont li. Li vini avèk afè l, men li te jwenn lòt bra ki pou ede l epapiye l. Jan pou l ta fè l, jan pou l fè l la. Ou te jwenn bra ede w, men pandan cheminman sa a, ki pi gwo difikilte w rankontre lè w te fèk ap kòmanse fè beat? Bon, bon. Ou konnen, li pa janm fasil. Paske mwen, m lakay mwen, moun lakay mwen pa t sousye de bagay sa yo. Moun yo konnen ke m lekòl, yo ka ban m bri pou lekòl, men pou lòt bagay yo, yo pa konn bagay sa yo. Paske yo pa, yo just pran m tankou se yon ti komik. Ou konprann sa m di w la? Men m fè prèv mwen jodi an pou yo pran m tankou se yon atis, pou yo pran m kòm atis. M fè prèv mwen, yo tout moun dakò l. Ke G-Dolph la se yon bagay serye kounye a, pa gen rans. Paske se nòmal, se nòmal. Paske lè w gen dwa atè a la, pousyè kouvri l, ou pa menm konn si lè w ap choute l. Si se bon, si se bon mirak, yon bon lapli ki pase, yon mirak pou pase pou fwe l. Mwen se mirak Bondye ki mete m. Epi mwen, sa ke m di m se yon misyonè tou. M vin avèk yon bagay, e m vin avè l, m depoze l, e jodi an la m santi m fyè. Jenès sa, ou wè nan jenès sa, gen yon pakèt potansyalite. Paske imajine w, pandan m vin mete l la, nou gen Colmix, nou gen Gaby, nou gen Andy Beat afè m, nou gen yon pakèt beatmaker ki vini. Pandan ke konpa a t ap pi difisil pou yo. Konpa se yon gran wi, men li t ap pi difisil pou yo. Men lè m vini, men plante l. Tout nèg antre, tout nèg jwenn travay ap fè. Ou konprann sa m di w la? Tout nèg gen travay ap fè, sa fè m fyè. Men lè yon moun ap tande w la a k ap pale, on dirait que ou reklame patènite kòmsi ou, pou ou menm, se ou menm ki vin ak rabòday la. Alòske kounye a, jiskaprezan, gen, kòman m ta di sa, sa toujou soulve de pale anpil, kiyès ki vin ak rabòday avan, etsetera. Mwen pa reklame l. Si gon moun ki te vin ki te fè l avan, ke l vini pou l di konsa, mwen premye beat mwen fè avan rabòday. Avan, mwen, men premye beat mwen fè, epi men sa l fè. Se pou yo vini pou yo di l. M vin avèk afè m met. Ou konn, nou konn Ayiti, nou konn kòman Ayiti ye. Ayiti moun pa janm gen dwa vrèman. Bon gen dwa fè bagay la yo touye w, yo touye w pou li. Sa vle di m gentan konprann. Men mwen menm, kòm mwen poko mouri m ap pale. Se mwen l ye, e pa gen lòt. Si gen yon lòt, se pou yo vini pou yo di men li. Kòm yo toujou di yo gen prèv, si gen yon lòt pou yo di men li. Mwen menm, m se yon misyonè m ye, yo voye m pou m vin pote l pou jenès la, e jenès la ap jwi de li. Pa gen de. G-Dolph, papa rabòday. Yes, se mèt rabòday. Se mwen ki vin avèk afè m. Je suis le chef, mèt tout bagay, apre Bondye. Nan rabòday la. E m kontan ke kounye a la, l ap eparpiye. Paske vin avè l, se pa mwen ki pral kenbe l sèlman. Se bay li. Yon papa pa ka vin avèk yon bagay pou se pitit, se pou se ou ki pral manje l sèlman, fò bay lafanmi. Ouvri l bay pitit ou. Se pou sa sa fè m fyè, m santi m fyè jodi a. E la kounye a, anpil moun souvan ap tande mizik lan, men ou menm kòm, bon, la ou otopwoklame tèt ou papa rabòday. E sa l ye, e sa l ye, e sa l ye. Ok, la, daprè ou menm, kisa ki rabòday la? Sa l ye? Rabòday la, m ka di, nou tande rara, nou tande konpa. Mwen menm, sa m genyen yo, m pran yo, m pran yo pou m vin fè melanj sa m gen, sa m, pou m fè melanj sa. Ou jwenn dancehall nan rabòday la, ou jwenn rap, ou jwenn konpa, ou jwenn rara, ou jwenn rasin ladan l. Donk se melanj de plizyè ritm. Se yon sòt de melanj de feeling. E sa k fè, lè l vin ap update la, m pa vrèman gen anyen m ka di paske pèp la toujou kenbe menm liy vibe la. E se sa l te ye. E se sa l ye. So m pa gen pwoblèm avè l. Menm jan, Ney Bourgeois Baptiste yon gran, yon gran, yon gran ki te vin avèk konpa, yon papa. E sa k fè mwen m di w jenès sa gen chans pou nou fè yon pakèt bagay. Paske omwen sa gwo yo fè a, omwen gen nan nou la k ka fè l. Tout jenès sa pa pèdi. Sa vle di, Ney Bourgeois Baptiste, lè l vini l depoze konpa, li depoze l yon jan. Men moun k ap tande l la, vini tout ap met, tout moun ap met yon touch, ap elaji l, ap elaji kad la. Men so nan rabòday la rive nan moman la kote pa gen manti ladan l. Nou gen rasin, nou gen konpa, nou gen rabòday, nou gen rap. Ou konprann sa m di la? Pa gen manti ladan l. Klase nòmalman. Donk pou ou menm, rabòday lan se melanje ou melanje plizyè ritm. Paske sa l ye, se kick, se snare, se senbal, avèk yon BPM ke jodi a la ke nèg yo ki vin modifye, e se nòmal. BPM nan vin modifye, men lè BPM nan vini se 150, 160. Se mwen ki kreye afè m, se mwen ki konnen l. E m gen yon fòm, m gen yon vibe m te mennen l. E jiska prezan m ap di w la la, vrè rabòday solid la, se mwen ki gen touch la. Pa gen nèg ki gen l ankò non. Gen moun ki ka di w djòlè wi G-Dodge. Non se pa djòlè, sa fè m li ye, se mwen ki vin avè l, se mwen ki konnen l, se pa djòlè. Ou konprann? M pa ka, ou pa ka djòlè, ou pa ka fè djòlè pou yon bagay ke ou gen ou sa ou ka fè non. Ou konprann? Se pa djòlè. Se sa l ye. W ap wè, nan moman la, gon rabòday k ap mache, se yon melanj de yon matimba. Matimba rete matimba ki se yon afwo. Men mwen menm si w rele G-Dolph ou di depoze rabòday, m ap ba w bon rabòday, kout senbal, tanbou, petwo, m ap ba w ya tout bagay. M pa pral fè yon melanj. Sa vle di, bon orijinal rabòday la se mwen ki genyen l. Donk orijinal la se son pèkisyon ke yo melanje. Wè, yes. Melanj mwen te fè a. Yeah. Ok. Men la gen anpil moun ki di, bon, anpil moun ki konnen mizik, ki fè konnen ke rabòday lan, sa n ap jwe kounye a, li pa vrèman rabòday. Paske rabòday lan se yon ritm. Je viens de le dire. M fèk sot di l la. Se yon ritm ki egziste deja nan kilti nou kòm pèp, se yon ritm nou jwenn nan vodou a. Sa w ap di nou sou sa? Sa m ap di nou sou sa? Bon, sa m fèk sot di l la, sa k ap mache kounye a la, fò n aksepte l. Paske sa li avantaj pou jenès la, li avantaj pou ti mesye k ap vini yo la. Mwen m aksepte l. Mwen se lanati ki deside fè l vin konsa, m pa gen pwoblèm avè l. Men, Vrè pèkisyon an, tout moun konnen l. Ke mwen, vrè pèkisyon an, kiyès ki te konn travay sou li, se mwen menm Fresh la, Tony Mix, e yon pakèt Vag Lavi, tout nèg sa yo pase depi, se gran respè pou yo. Ou konprann sa m di w la? Sitou pou Fresh la, ki pote pawòl nan Rabòday, ki te vin bay Rabòday dènye fòs ki pou l te pran an. Paske yon sèl dwèt pa manje kalalou. Respè pou mesye sa. Paske pawòl nan bouch li toujou kenbe Rabòday. Konprann? Men w admèt kanmenm ke nan vodou an gen rabòday tou. Se sa a? Non, e pa ke nan vodou an gen rabòday. Nan rabòday la, nan rabòday la ki gen vodou. Kòman sa? Vodou an te la, vodou an se yon bagay ki byen espesyal wi. Vodou rete vodou, menm jan avèk konpa. Men si m di m ap pran yon melanj, m ap pran de melanj de konpa avèk vodou, m ap, m ap fè yon lòt bagay. E se sa ki fèt. Non, kòmsi nan vodou an gen plizyè ritm. Kòmsi gen plizyè ritm mizikal, e rabòday la se yon ritm nan vodou an. Se sa k fè yo di ke sa nou rele rabòday la, li pa vrèman rabòday, piske non sa a te deja egziste deja. Laisse-moi te dire. Rabòday te gentan egziste deja. E si m te pran kenenpòt lòt non, m pa t di rabòday, epi m te gentan di, m te, oswa m te ba l non m, epi l te tonbe mache, sa k t ap fèt kounye a? Se paske ou pa ka just pa ka, mwen menm pou m, se sa, se sa m pa vle a, se sa m pa vle a. Ou konn kòman m, ou konn kòman m bay rabòday non? Men kòman m bay rabòday non. M gen fòm nan, m wè l se pou Ayisyen, men m pa t gen non an. Men m se yon nèg m te renmen djakout anpil. Non an te la deja, non rabòday la te la deja. Men ritm, fòm sa k ap jwe a la, li pa t gen, li pa t la. M vin pran non rabòday la pou m montre ke se yon melanj ki fèt pou vin bay sa. Non rabòday la te la, men stil la, kout gita a, tang dan dengon dengon dong dengon, li pa t egziste. Fòk moun yo, m vle ke moun yo konprann li. Wi, men y admèt ke, anfèt, yo di ke se avèk son sa a ki te egziste deja nan ritm vodou an ki se rabòday la, ki genyen tanbou, ki genyen les sons de percussion, tanbou, basin, etc. Nou pran ni, nou ajoute de son ki pli modèn ladan ni. Donk nou rele l rabòday. N'empêche que rabòday la an swa l te gentan egziste, se sa yo di. Paske non, gon bagay wi, gon bagay wi, chak moun ka bay eksplikasyon pa yo, men mwen menm, sa m santi an se li m di. Ou konprann? Sa m santi an se li m di. Tout moun ka bay yon eksplikasyon ke m dakò. Mwen menm, sa m santi an, se li ke m di. M pa konnen yon moun ki ta pa dakò l oswa yon moun ki ta gen al fè analiz sou li, men sa m santi an se li m di, se konsa m wè l. Paske gon bagay wi, gon bagay, gon bagay wi, bon. M pa bezwen al la. Ou mèt di l, n ap tande w, n ap tande w Djidolph. Paske gon bagay m ap wè, si ke gon jan, si ke m te vini, gon fanmi, si ke m te vini, si ke m te ladan l, pa t ap gen pale anpil. Rabòday t ap rete pou Djidolph sèlman. Men sof mwen, mwen parèt pou kont mwen. Mwen vin ap batay, yo vin wè, yo vin wè se yon lòk nan men yon timoun, epi tout moun ap vin pran l. Donk ou estime e paske ou pa gen kolòn, ou pa gen moun dèyè w? M potko gen kolòn. M potko gen kolòn e m pa t ko janm vle pale tou, se sa k ap fè m sibi. Tout moun gen pwoblèm avè m. Yo di Djidolph ou pa janm pale men tout moun ap pran w pou fake si w pa pale. Tout moun ap di w antò e ou gen rezon, ou pa janm pale, y ap di w, y ap di, y ap di w antò. Fò w pale. Tout moun ap defann, tout moun ap eseye mete bèl pawòl pou bay fòm ke se pou yo. Ke se, non, pa gen sa. Pa gen sa. Pa gen sa. Bondye te, Bondye ban m fòm nan pou kont mwen. E m depoze l, gras a Dye, pèp la, frè m, sè m, dakò avè m, e y ap fè l. E jiskaprezan l ap byen mache. E se benediksyon pou mwen. Se fini. Ou konprann? Se konsa m konprann li. E m p ap janm pa di l konsa, se konsa l ye. Paske w wè, si te gen lòt moun ki t ap reklame l a fòs, ki te ka fè l, epi tou se pa t mwen ki te vin avè l, se mwen ki te depoze l, yo pa t ap konnen m, yo pa t ap pale de mwen. Se paske se mwen ki vin avè l ki fè gen ti fay sa, ki fè yo ka tande m wi. Apre sa yo pa t ap tande m menm non. Se pa t mwen. Se vini m te vini m t ap vin jwe de li, epi m pa t ap ka pale menm. So, mwen m vle ke pèp la konprann ke nou vin avè l, se dwa nou, nou bay li, e fòk yo jwi de li. Men, gon seri bagay fòk moun yo konnen. Fòk moun yo konnen. G-Dolph ki reklame patènite Raboday la. Paske oparavan, si ke se pa t G-Dolph, valè moun ki nan mizik ayisyèn nan, ki gen gwo ponyèt. Depi kounye a pou se mwen pou se ta pral kite vin pote non G-Dolph nan rabòday non mwen. M pa tap, e pa mwen l tap ye. So si w wè non m ap site, se paske se mwen l ye. M pa pral goumen pou m ap goumen, pou m ap bay non, pou m ap non, se pa sa l ye. Paske se mwen l ye. M ka pwouve l a kenpòt moman done. E Suspens? M toujou tande y ap asosye w avè li tou. Suspens se te gwoup mwen. Men m panse ke. Li kraze, sa k te genyen? Li kraze paske nou pa t ko grandi ase pou nou te konprann yon seri de bagay. Se nòmal. Men kounye a nou, m panse ke nou grandi, tout ti mesye yo la, y ap frape. Si ke yo kapab fè yon bagay, y ap fè l. Mwen menm m grandi, m konprann, m panse ke m gon wout m ap swiv e m ap kenbe l. Ou konprann sa m di w la? Se konsa l ye. W ap fè rabòday depi ki lè ankò? M ap fè rabòday, mwen rabòday pa m nan. Wi, ou vin a, ok, rabòday pa m nan ki start la, l start 2010. 2009 pou 2010. Ok, depi 2009 a 2010 w ap fè rabòday. M ap fè, m ap fè beat, m ap fè beat avan wi, men m vin pèse an 2010. Moun yo vin kòmanse, vin kòmanse ap tande afè m an 2010. Ok, avèk remix, chante ou te fè. Beat wi, bagay sa yo. Ok. Men la kounya, a dat, konbyen mizik rabòday G-Dolph rive akouche? M pa ka kontwole. M pa ka kontwole. Paske, m pa ka kontwole. Pou de, Ba nou sa k pi popilè yo. Kanaval 2011, m fè kanaval 2011 pou kont mwen pou tout DJ nèt. Depi lè sa m gentan m gentan pa ka kontwole. M fè kanaval 2011, si gen moun ki ka di m manti, ke yo ekri anba live la apre pou di manti. Mwen menm m kontwole 2011, m fè kanaval pou tout DJ nèt! Ou fè beat pou yo. M fè kanaval pou tout DJ nèt. Paske lè w vin lakay mwen, m pa kite w sèlman, m pote vibe pou ou tou. M ka ekri pou ou. Ah, ou ekri tou, ou fè beat, ou ekri tout bagay. Gen lè kanaval la se mwen ki fè l nèt. Donk DJ annik vini, li di G-Dolph, degaje w. Se mwen ki ekri, se mwen ki bay, ki bay melodi, se mwen ki fè tout bagay, mwen ki fè beat, mwen ki mikse. 2011, m fè kanaval pou kont mwen. Tout DJ nèt se G-Dolph. Wè, pou 2011, kounye a la, 2020, mezanmi, nou p ap ka kontwole. Kamyon chaje, m panse ke ou p ap ka kouri. Men ba nou kèk mòso ki pi popilè. Ok, dènye mòso la, m lage pran kap. Pandan tout moman la, se la fin du monde, la fin du monde. M pa konn kilè la fin du monde. Dènye mòso m lage la. E an desanm, si Dye ve, moun yo ta sipoze jwenn yon albòm rèd. K ap gen tout konpilasyon yo oubyen? Non, m ap gen yon albòm k ap vini. Yon new albòm. P ap gen konpilasyon sa ki te la deja yo, non, yon new bagay. Bon, m panse ke moun yo fè yon bon tan, yo pa tande m, m pa tèlman ouvri kò m. M panse ke gen de bagay, se pa moun lakay ou k ap aprann ou, se lavi a, se lari a k ap aprann ou. Ou konprann sa m di w la? Gen de lè w ap kouri, w ap kouri, w ap kouri, lanati a pral ralanti w pou l di w kontwole, paske si w pa ralanti w, gen de bagay ou p ap ka jwi pi devan. Paske fò w ralanti w, e se nòmal m dakò. So se sa k fè m di w, djaz la kraze, se paske nou te gen mank de konpreyansyon. Si se kounye a nèg yo t ap konprann, yo t ap wè m son, yo t ap wè m se chouchou yo, m t ap konprann yo tou, nou t ap avanse. Men oparavan se pa t sa. Men m panse kounye a ke tout moun konprann, epi yo ka avanse. Ok, youn nan bagay yo repwoche Rabòday pa w la, se ke nou, yo konn di ke nou manke orijinal, nan sans ke nou pa vrèman pwodui pwòp son pa nou, nou jis pran yon mizik ki te la deja epi nou fè yon remix. Sa w ap di sou sa? Non, sa vle di, si gon bagay, si gon bagay k ap mennen, k ap mache, yo pa pale de li, li p ap mennen non. Kòman? Li p ap mennen. Egzanp, lè, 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 ok. Lè yo di rabòday pa m nan, rabòday pa m nan wi. Rabòday pa m nan se li ki pa tout moun. Paske premye mizik rabòday Fresh fè, se Boubou. Non, Kite m boule jou a. Sosyal. M fèk sot di sa, e sa k fè m se yon nèg m p ap janm pa bay respè. Paske tèks li yo pote chanjman, tèks li yo pote pasaj nan rabòday lè moun ap pale yon seri de bagay. Ou konprann sa m di w la? Ò moun yo just kontwole tèks yo, moun yo just kontwole tèks yo, yo pa kontwole, yo trèt tèks la pou yo pran feeling nan. Nan rabòday konsa li ye, trèt tèks la pou yo pran feeling. Konprann? Men, m pa tèlman, m pa tèlman wè gen, kòman di? Non, nan sans ke nou konn pran yon mizik etranjè, pa egzanp, ou sot di l la, ou te pran yon mizik ki m pa sonje tit lan, ou te pran, ou fè yon remix Rabòday avèk li, se sa ki lage w nan Rabòday. Donk se pa sa ki lage m nan Rabòday non, mwen fè. Mwen fè l tou, men mwen fè yon remix, men se pa li ki lage m nan Rabòday. Paske tout beat mwen yo, ten ton kon ton, ten ton kon ton, ten ton, se pa bagay blan yo ye. Se kon ten ton, ten kon ten kon ton, ten kon ten ton. Men jisteman, se la w rejwenn mwen. Nan sans ke yo di sa a, se ke nou pran mizik entènasyonal la, ok, nou pran kenpòt mizik, li gen dwa pa menm entènasyonal, li kapab se yon mizik konpa, pa egzanp, epi nou mete, nou chanje li, nou mete yon son rabòday sou li. Bon, men konpa, konpa fè l, konpa fè l tou, konpa konn pran mizik entènasyonal epi yo chanje l, yo fè yon bagay avè l ki pa tèlman deranje, ou konprann sa m di w la? Tout gwo djaz yo fè l. Gen djaz ki te konn, ki konn tonbe nan zen nan fè bagay sa. So nou menm nou fè l tou pou nou montre ke nou gen kapasite pou nou fè l. Ou konprann sa m di w la? Nou gen kapasite pou nou fè l, men nou pwodui. Nou pwodui, si nou pa t si nou pa t kapab fè pwòp pwodiksyon pa nou, nou pa t ap ka rete tankou yon moniman. Se vre ke nou fè sa lòt moun fè, men nou nou fè pa nou tou, ki rete. Ou konprann sa m di w la? On lòt kritik ke yo fè pa rapò avèk, bon, m oblije di Rabòday pa G-Dolph la, paske misye reklame patènite Rabòday la. E se ke Rabòday. Eskize, lè w di, ou di Rabòday pa G-Dolph la, si gon lòt Rabòday ankò? Wi, gen youn ki egziste nan vodou a, G-Dolph. Gen rabòday tradisyonèl la, epi pa w la, ke m renmen di rabòday modèn. Rabòday tradisyonèl la, kiyès ki kanpe dèyè l? Pardon? Rabòday tradisyonèl la. Eskize, m pa sipoze poze kesyon non. Mwen m kanpe dèyè rabòday pa m nan k ap fè hit la. Isi a e mwen ki poze kesyon. Non, ok. Sa se 1. Non, paske gon bagay m pa konprann. Gon rabòday tradisyonèl men kiyès ki kanpe dèyè l? Kiyès ki te vin, kiyès ki kanpe dèyè l? Mwen menm rabòday pa m nan m kanpe dèyè l e m di men li m depoze l, frè m, sè m, ann ale. Lòt la kiyès ki kanpe dèyè l? M ka kontinye avanse? Wi, pa gen. Ok. Youn nan kritik ke yo pote avèk rabòday modèn nan, entre guillemets, se ke nou souvan, se o nivo de tèks yo. Tèks yo, gen de tèks ki afiche de pwopo ki ase vilgè e ki denigre fanm ladan li. Donk, se youn nan kritik sa yo ke yo fè rabòday sa a. Sa w ap di sou sa? Paske gon bagay wi, yo fè kritik lan, men yo gon bagay yo pa wè. Gen de bagay ki sot pase, lè l pase devan zye m, jèn fi an fè l, m di oh l pa bon, m chante l. Kan m chante l yo di se mwen ki kreye l, non. E se sa m wè fi a fè a ki pa bon m ap di l. Petèt ke li ka pa fè l. Ou pa ka yon bèl jèn fi. Men yo ka di ou te ka itilize yon lòt langaj pou fè l. Tande cheri kè. Ou gon bèl jèn fi. Gen de timoun ou pa ka, ou pa ka, ou pa, si w di l pa janbe tou sa la, tout tan ou pa bat li, l ap janbe tou, w ap pèdi, w ap pèdi li. Se kout, yon kout frèt pou l ba li wi. Ou gon bèl jèn fi, ou voye l lekòl. Tout moun ki sa ki konn lè yon jèn fi al lekòl, lè l gen sèvo kisa sa sinifi. Epi lòt la menm nan pa deside fè sa, li al pase jounen, chak jou li leve l al pase jounen l ka yon blòdè, pran yon 2, yon 5 sigarèt, yon pla manje, yon 2 byè, epi bay kouvri l. Alò mwen m gen ti, m ta konn yon moun konsa pou m pa pale? M ap pale reyalite w la, si m pale l m pa di betiz non menn. Fè wana mache, depi w fin ba l yon, se sa l ye, se sa, se sa k pase a yo di wi. Epi yo tout moun di, a nèg rabòday sa yo bagay. Yo twouve nou fèzè. Nou pa malelve non nou fèzè. Se sa k ap fèt la nou di. Nou di sa k ap fèt la. Petèt ke, petèt ke se fason nou fè l la tou, langaj nou itilize a tou. Se sa a. Se sa k fè yo kritike nou. Non, se pa sa. Si l gen tan fèt, m ka di men sa k ap fèt la. O, men yo tiye tèl moun la wi. M pa ka di, m pa, ou pa ka pè di l, men yo gen tan fè l, men l fèt la. So nou menm nou pa, ou pa, nou pa pral kòmnse ale pou nou di konsa tèl moun dirèkteman n ap joure. Byen ke l pa bon non. Si ke w ap trete yon sijè, w ap trete yon sijè pou retire yon moun nan yon bagay, pou fè l pa fè l oke. Men pa pou di w vin di betiz joure moun. M pa ladann. M pa ladann tou. M pa ladann. Se pa rabòday, se pa rabòday sa ke mwen m reve tou. M pa ladann tou. Men, gen de bagay, tout moun konn rabòday se yon bagay ki cho, se yon bagay ki trip. Ki cho, ki trip. Sa vle di, ou mal kanpe, blòdè a konn sa, li chante, li jere w. Se konsa l ye. Se pa pou di w se mal n ap al kreye pou n denigre yon jèn fi non. Jèn fi an fè l, nou di yo gad sa jèn fi an fè, epi nou di l. Menm jan avèk yon videyo. Gen de bagay ke w ap di, si w di m, si m di m nan mizik, si m di krèy, lè moun di, o, men sa vin di krèy. Men lè videyo sòti, tout moun wè se krèy, pou nou pa ka pale, tout moun wè krèy ap fèt. Se konsa l ye, se de bagay ke jèn fi yo fè, ke nou menm nou pa dakò. Ki pa fè nou byen. Ki pa fè nou byen. Pase mwen m di w sa l bèl. Lè w ap sòti avèk yon bèl ti jèn fi, man, li teke de mo franse, w teke de mo franse. O, mezanmi. Epi pou na pou wè w gon jèn fi sa w ta gon ti kouzin w, son sè w. Tout lajounen kay blòdè. Ki pa menm gen tan pou ta, ta, o. La si m di l, yon moun pa ka di konsa ke, a nèg la bòdè a frekan, bagay sa yo. Donk pou jan nou fè l lan, li pa vilgè. Pou mwen menm. Pou mwen menm. Men an Ayiti, kit ou fè byen, kit ou fè sa k dwòl la, yo ap kritike w kanmenm. Sa vle di m bay pwoblèm avèk kritik lan, yo mèt kritike. Konprann? Yo mèt kritike. Li pa vilgè, se jis yon reyalite n ap depi. Reyalite. Sa nou wè a li nou fè. Nou penn reyalite a. Se konsa l ye. Se sa moun yo ba nou gen pwoblèm avèk sa. Mwen m wè nou plis fèzè. Nou ka di a nèg sa yo plis fèzè nan rabolè la ke de nèg ki frekan. Paske si nou wè w la n ap di w sa. A di a tèl moun, a misye, tèl moun papa te ka pase nan egzamen an, men oblije al bay pwofesè yon pandye, dekwa ke pou l ka, pou l te ka pase. Si nou di l, nou wè l, nou di l, nou pa ka di konsa ke li, se, li pa bon, tou konnen, tou aranje w pa fè l. Se konsa l ye. Donk ou estime mizik bwè sa se ou ki fè l? Mizik bòz? Bwè sa. Wi. Ou estime, ok, on mizik pa egzanp tankou Bwè sa, sitou e ou menm ki fè l, donk m byen pran egzanp la. Bave blòdè pa gaspiye bwè sa, bwè sa. Jisteman, se ou ki fè l. Bave blòdè pa gaspiye bwè sa, bwè sa, se nòmal wi. Èske w estime on mizik konsa nenpòt timoun ka tande l? Wi, nenpòt timoun ka tande l, kisa l di? Li pa gen anyen de betiz non li. Li pa gen anyen de betiz non. Bave blòdè pa gaspiye bwè sa, bwè sa. Ou menm ki konprann ou bay tèt pwoblèm. Ou konprann li, ou konprann ou wè feeling nan, ou deside konvèti l nan fason pa w, ou di l rele betiz. Men moun ki pa konprann li an, l ap chante, moun ap enjoy wi. Mwen m al jwe lòtbò, lè m al jwe lòtbò moun yo pa gen tan pou yo panse avèk bagay sa yo non menn. Se kraze m al kraze, tout moun kontan wè m anmwey. Sa di mwen an Ayiti, kòm moun yo, moun ki konprann yo pale, moun ki pa konprann yo just enjoy. Men se m di, bave blòdè pa gaspiye, bwè sa, bwè sa, bave blòdè pa. Anben, pa gen blòdè, pa gen blòdè ki konn fè lanmou. Men moun yo ka di sa yo vle jiskaprezan. M panse ke se konsa l ye. Si w te gen yon timoun ki te gen yon jan l ye, ou pa t renmen yon liy pou li, ou aranje l, ou pale avè l, epi pou l pran yon lòt liy. Mwen menm si oparavan, m te konn fè mizik sa yo, m te konn fè yo pou trip, nan yon fòm. Tankou m di, si kay lanbè pentire an ble, ki koulè kay la ti mesye, kay lanbè ble. Pèp la kanpe l di, men misye di si kay lanbè pentire. M pa di anyen, se nòmal, se sa k pou bay mizik lan chalè. Men lè w al pran mizik, w ap tande mizik lan, w ap di, oh. Donk vilgarite a t pou ba l chalè? Si m di, si kay lanbè pentire an ble, si koulè, moun nan pran jan, jan, moun nan tande l, li gendwa pa byen tande l. Li just tande feeling nan fèt la, epi yo lage jan yo vle. Se pa mwen menm. Se pa mwen menm, m pa di sa moun nan di an. E si moun nan al tande l ap wè ke misye gen rezon. Li si kay lanbè pentire an ble, ki koulè kay la mezanmi? Kay lanbè ble, kay lanbè ble. Tout moun di misye di, ah, nèg yo, rabòday sa plede di betiz. Non, e pa vre. E pa vre. Oh, ou konn sa k bèl la? Moun y ap enjoy li. Ah, nèg y ap enjoy li, wi. Apre sa, kan yo san yo frèt, ah, nèg ap di betiz. Se konsa l ye. Non. E jiska prezan la, mwen m pa gen pwoblèm. E sa k fè m, apre tan m fè m poze a, m fin pran leson, m fè ti vire volan m. Se sa k fè m fè ti lafen di mond mwen. M fè lafen di mond la avèk yon sijè ki senp. M di bon kounye a la, kòm mwen moun ap pale, men m depoze sa. Ke l jwe tout kote. Ke l jwe tout kote. Paske m gen afè m e pa m li ye, m ka manye l jan m vle. M ap depoze sa, l ka jwe tout kote. E pa yon kòmantè. Donk ou depoze l, ou admèt ke kèlke pa li pa t bon. E pa ke l pa t bon non. Si ke m ap vann yon pwodui, moun yo gen dwa ap achte l wi, men si gen moun ki plenyen pou ke l de bòn kalite, vin pi bon kalite, m ap fè l vin pi bon kalite. Men moun yo gentan ap, e pa paske l pa t bon, si l pa t bon, yo pa t ap ladan l menm. Li te bon, men moun yo bezwen sa, yo bezwen alèz, yon alèz plis. Nou ba yo alèz la. Se konsa wi. Ok, pandan cheminman ou kòm beatmaker, kòm G-Dolph, nou wè ou kolabore anpil avèk kreyòl la. Ki jan kolaborasyon sa ye? A tèl pwen ke m tèlman konn wè nou ansanm, m konn di bon, G-Dolph genlè nan kreyòl la? Kòman sa ye? Nòmalman, avan m kòmanse, fò m salye Djo. M rele Ti Djo, Djo Lesou. Sa se Ti Djo m. Sa vle di, m panse ke depi yon kote gen respè. M se yon nèg, m pa sou moun. M pa renmen antre sou moun. Tout moun di, a G-Dolph ou sou nwa, ou se yon nèg ki twò bagay. M pa renmen antre sou moun. M pi tann, m plis renmen tann lè moun nan ouvri pòt ban mwen. Depi yo ouvri pòt ban mwen an, se avèk anpil respè m fè sa m gen pou m fè. Se youn nan rezon ki fè Ti Djo kenbe m. Enpòtan. Men fò m met lajan devan. Kenbe w kòman? Se sa k fè li fonksyone avè m. Ok. Paske li twouve kòmsi kèt bon G-Dolph, li nan stil mwen, li nan fason m n ap fonksyone. Epi tou, li jwenn sa ke l bezwen nan men G-Dolph lan tou. San pwoblèm, li jwenn li. Antank atis, li jwenn li. So, n ap fonksyone. Donk, ou travay sou pifò mizik kreyòl la yo, kòman sa ye? Kòman kolaborasyon an ye? A ki nivo? Depi lè m vin m ap fonksyone avèk Ti Djo an, paske nan travay ke nou te kòmanse fè, misye vin jwenn lòt bagay nan mwen ke li te kapab itilize. Epi lè l vin jwenn yo, yo ka itilize. So, se, m pa nan djaz la non, men se kòmsi m te nan djaz la. Se kòmsi djaz mwen te djaz pa m. Ti Djo pa di m nan djaz la, men se kòmsi m te nan djaz la. Se kòmsi m te nan djaz la. Ni pou respè, ni pou mwayen. Ni pou respè, ni pou mwayen. Se sa k fè depi misye bezwen m pou djaz la, whatever sa l bezwen an, depi Ti Djo rele m, fò m debake. Fò m debake. Paske misye ban m respè m e l ban m posiblite m. Se pa nèg ki di a m ap bay misye respè a la. Pa gen danje. M ap rele viv ou wi, men lè w desann anba la, ou p ap, pòch ou blanch non non. Misye rele, Ti Djo rele, li met ti bagay nan pòch ou avan. Ou konprann sa m di w lan? Se konsa l ye. So m te anvi sa, m te anvi sa, m pa t panse ki te gen sa, men lè m vin ap fonksyone misye, avèk misye, pa gen moun ki pa gen defo non. Tout moun gen defo yo. Misye gen dwa bon pou mwen la, li gen pou de moun, li pa bon. Se yon pouri, se yon vye ti djo sal, se yon vye tenten. Yon vye blan cheve blan, vye blan, blan cheve, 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 cheve koton. Men mwen menm, sa ki gen ladann ki lakay li a, ki bon mwen an m wè l, so m pa deranje. So m pa deranje, nou ka fonksyone, n ap fonksyone. Misye, sa ki lakay mwen tou, li kapab fonksyone avè m, n ap fonksyone. N ap tounen sou rabòday la. Kòman w wè avni rabòday la nan peyi a? Avni rabòday la. Bon, li pa, bon, sa m te ka di. Sa k pou abòdaj la bay kòm apèsi an, m panse ke plizyè moun gentan wè l. Plizyè moun gentan wè l. So nou pa gen estrikti, men le jou ta gen yon estrikti vrèman pou mizik ayisyèn nan, e pa pou di w se pou rabòday la non, pou mizik ayisyèn nan, rabòday ap fè dè, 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 dè bagay. Dè, dè bagay. Paske pa bouch moun sèlman rabòday te sipoze kraze, te sipoze fini. Te sipoze fini e kounya se kounya rabòday ap jèn. M pa pou mal bèt wi, men pou bay betiz lan moun yo te tout tout lajounen moun ap trip depi w lage yon rabòday moun yo rele anmwe. Epi pi devan y ap pale de li. Non, moun yo pa gen pwoblèm. Dayè fòk nou ta nan ipokrizi pou nou ta di ke depi yon son rabòday lage, ou pa danse. Sa, fòk ou ta vrèman nan ipokrizi. Se sa k fè m di w si ke yo pa pale de li, li p ap bon. Men sa ki deranje sèlman, e anpil kritik yo di l, se parapò avèk tèks yo. Se sa. Moun yo pa gen pwoblèm ke son an se rabòday li ye. Dayè nan yon fèt, depi w poko lage rabòday, poko gen fèt. Donk vwala, se nan sans sa a ke moun yo kritike l la. Men gon bagay, si nan yon fèt, tout tan w poko rabòday, lage rabòday poko gen fèt. Kanmenm gen bagay nan tèks yo ke moun yo ka enjoy. Non, se pa tout rabòday. Fòk nou di sa, se pa tout rabòday. Bon, pou moman sa, m dakò. Pou nou onèt, se pa tout rabòday. M panse ke pèp la, se ou. M se Ayisyen, ou se pou mwen, m se pou ou. Si ke nou pale pou tandans lan, se pou moun k ap fè l la ka tande pou ka ranje pye l. Jodi an la a, jan n te ye oparavan l pa konsa ankò. Paske malgre ke n ap trip, n ap trip. Men se pa paske m sou pou m ap di moun betiz. Si lè m sou m di moun betiz, m te gentan anvi di l. Mwen m sipoze kapab ranje pye m. So m tande, epi kounye a la, n ap al fè sa k pou serye a. N ap fè sa k pou serye a. Men gen kèlke jou la, depi gen kèlke jou la m pa tande moun ap pale de afè de betiz nan rabòday. Paske kòmanse gen lòt, lòt, kòmsi nou fè l yon lòt jan. La fin du monde la se youn. Sa vle di wè li, mwen menm, mwen menm avèk Fresh la, avèk Tony Mix, t ap twò piti pou ta fè travay la. Fòk tout, tout nèg ki gen talan, ki te, kòmsi ki la yo, ta ede nou. E se sa k ap fèt. E se sa k ap fèt. Ou konprann sa m di w la? E se sa k ap fèt. Se sa k fè mwen Tony Mix, Fresh la, nèg sa yo, nèg sa yo, m fini sa m di an. Piramid sa a, se yon gwo piramid li ye. Si gen yon bagay k ap fèt nan rabòday. Donk se nou 3 ki, kòman m ta di sa? Se sa m resanti an. Se nou 3. E Fresh la konnen l. Fresh la pa ka di non. Nou 3 ki sanse pouse rabòday la? Nou 3. Piramid la se nou 3 li ye. Nou 3. E m gen rezon m ki fè m di se nou 3. Se nou 3. Ok. Lè m vin jwenn Tony Mix, imajine w m ap feraye, m di w m ap feraye pa janm gen, te gen moun ki te wè bagay mwen yo. Lè m vin jwenn avèk Tony Mix, Tony Mix se vitès li peze wi. Lè m vin jwenn avèk Fresh la, Fresh la se prensip wi. Lè Fresh la vin kote m, m di Fresh la, yon nèg tankou w. Li mande m konbyen kòb, m di m pa ka nan bagay kòb avè w non. Travay, n ap travay ansanm monchè. Dayè m bezwen, m bezwen w. Yon gwo atis ki vin lakay mwen la, m kontan travay avè w. M pa janm, nou pa janm fè. Paske m te gentan konnen m bezwen misye. Epi nou deklannche. E lè m vin jwenn Tony Mix tou, se sa k fè m di nou 3. Sa di moun sa yo, lè fin met, lè yo fin jwenn, m fin jwenn yo, m santi m kòmsi m gen fòs pou m deklannche. Epi gaz kole. Sa w ap fè a kòm beatmaker, kòm moun k ap fè rabòday, li pèmèt ou viv? Bon wi, gras a Dye. Gras a Dye. Li pèmèt mwen viv. Bon, li pa t ap pèmèt mwen viv non si m pa t met prensip. Depi w met prensip nan wadèvè jan bagay, wadèvè travay w ap fè a, ou sipoze kapab fonksyone avè l nòmalman. So li pèmèt mwen viv gras a Dye. E pwojè w yo, G-Dolph? Ou sot anonse nou la ke ou ta dwe gen yon albòm k ap vini trè pwochènman. Pale nou de pwojè G-Dolph. E, bon, nòmalman, m fè yon pakèt tan kanpe. M fè yon pakèt tan pou kanpe pou pwodiksyon pa m, men pou pwodiksyon lòt moun, m still kontinye travay. Paske moun yo toujou tande travay nan lari an. M panse ke m ap m atè a, se paske prensip, m pa t ko gon seri de prensip fò m te genyen yo pou m restat. Paske pa t fè tan sa atè a la, m pa t, li t ap difisil pou m reyisi. Paske se pa moun lakay mwen k aprann mwen, se lavi a k aprann mwen, se lari an ki aprann mwen. So m panse ke n ap al restat la, nou restat e n ap travay. An desanm si Dye ve, nou ta sipoze gen yon album. Desanm sa? Desanm si Dye ve, nou ta sipoze gen yon album. Oh! Moun yo tande wi. Wi, G-Dot ta sipoze sòti. Kenenpòt jan l ye a. Si m pa ka fè yon vant nati, m ap annik fin avè l, epi m di moun yo, men link lan, al pran albòm nou. Paske albòm nan gentan, tout afè m gentan prepare deja. Ki tit li? Studio m, non, m pako ap bay tit albòm nan. Ah, monchè. Paske albòm, videyo La Fin du Monde lan ta sipoze fini nan semèn k ap vin la yo, pou nou sòti l. Men desanm nan, wè pa wè, n ap gen albòm nan. Konbyen mòso, si l pa gen, si w pa ka bay nou tit la, ou ka di nou. 12 disip. Tout rabòday? Lè w di tout rabòday. Non, èske tout mòso yo se rabòday? Wi, tout mòso yo se rabòday. Oh, ok. Gen afro, gen afro rabòday. Yes. Men la, G-Dolph, nou sanse rive nan fen emisyon an. Èske gen yon bagay la, yon sijè, yon kèlkonk ke m pa abòde avè w, men m anvi di yon bagay sou li? Nenpòt. Bon, mwen menm, fò m konnen mwen menm, m p ap pase yon kote m pa remèsye ekip, m gen ekip mwen. Apre Bondye nan syèl la, m gen ekip mwen, m gen Rèn Mina, m gen Anperè Sen Viktò afè m, ekip mwen. M gen Master Wack ki toujou avè m tout kote m vire nan tout klik ki toujou la e ki la avè m la aktyèlman la, k ap gade m, ki nan chwa la. E Dan Moula. Doktè King, tout baz mwen yo nèt Dèlma 65. Mezanmi yon sèl dwèt pa manje kalalou. M konnen nenpòt sa w ap fè a, ou p ap vin parèt pou fè l nèt tou bon. W ap toujou jwenn kritik. E chak kritik ou tande, pa vin montre ke w se pi bon, toujou bat pou aranje w. Toujou bat pou aranje pye w, epi pou fè sa w gen pou fè a. M panse ke m di tout sa pou m di w, m ap remèsye w. M ap remèsye Ticket Magazine pou gwo travay sa a. E Epi se tou. Mèsi. Mèsi anpil G-Dolph paske w te reponn envitasyon nou. Se mwen menm ki pou di nou mèsi. E vwala, se te G-Dolph, G-Dolph ki reklame vrèman patènite rabòday la. Li di se rabòday li li ye, se li k vin avèk li. Donk avèk li nou t ap fè yon ti pale sou pwojè li e sou pakou li tou kòm beatmaker e kòm moun ki ap fè rabòday. Se la nou mete yon bout a emisyon nou pou jodi a. M ap remèsye ekip teknik lan, Guerdy, Abdon e Lunette. Mèsi a Francisco ki makiye m jodi a. Mèsi a Napizloun ki kwafe m e ki fè zong mwen nou kapab ale vizite yo sou Dèlma. E mwen menm Cindy Ducrepin m ba nou randevou pou yon pwochèn fwa. Babay, a byento!